Ok. DG kontre m ak Ti Kaba, m pa kwè gen benyen kache lonbrit ankò paske bagay la pran lari. Kòman sa te pase lè w ta pral pèdi vijinite w? Di sa pou la Repiblik. M pèdi vijinite m, se mesye Reginald Beaugé, men m anfas li la, de je, de zye nan zye, ki li sou kabann nan, on men l nan tete m, lòt men an nan lòt bouch li nan lòt tete a, epi l ap fè sa. Dezole, mwen ase eksite paske byen ke byen ke gen moun la ki ban m asirans ke m p ap gen anyen, men mwen vrèman, vrèman, vrèman santi m mwen. Mèt kalm, nou konprann sa emosyon. Alò fò n di moun yo, fò n di moun yo ke se pa paske radyo a se jistis, men paske tou senpleman moun yo vini avèk tout dokiman jistis yo, yo di yo franchi tout etap yo deja. Donk dènye rekou yo, se fè pawòl la pale sou radyo. Nou menm nou pa la pou n di men kiyès ki koupab, men kiyès ki pa koupab, men kiyès k ap di verite, men kiyès ki p ap di verite, dotan ke nou ne sommes pas des officiers de justice. Men sepandan, aprè yo fin prezante nou la tout dokiman, manda, lèt sibstiti komisè Souvni Jeanty voye bay Frédéric Leconte ki se direktè de la police judiciaire, vèbalizasyon yon ansanm de temwanyaj de de pati. Donk moun yo estime ke yo epwize tout etap yo. Donk se sa ki eksplike jodi a nou rive la a. Men si dosye a potko lajistis, m panse premye bagay la se t ap lajistis. Men etan done ke menm mesye Beaugé sot eksplike ke la a, l al lajistis deja, li gen de dokiman ke madanm ni ap vin avè l la. Donk se pou vous dire que la justice à un certain moment, èske se fè yo pa fè travay yo dwe fè yo, oubyen tou èske yo pa deside nan sans pou rann jistis à qui justice est due? Eskize m, mesye. Viktim de papa li, e li montre nou ke l dispoze de yon ansanm de dokiman de jistis ke yo epwize tout sa ki ta dwe fèt o nivo de la jistis ayisyèn, e yo te di dènye rekou yo genyen se te vini nan laprès. E youn nan moun yo site ki ta kapab agresè a oubyen ki ta moun ki se papa pitit la, se mesye Reginald Beaugé. Donk dwa de repons l oblij, paske se li menm non l site. Donk nou pral gade avèk li kisa ki verite dan tou sa e poukisa se li, se pa yon lòt non yo site, mesye Beaugé. Donk premye enfòmasyon se papa l tout bon. Wi. Ok. Mwen se papa l. Mwen gen 2 pitit, yon pitit fi, yon pitit gason. M fè pitit fi sa, m fè pitit sa a 30 an. A 30 an. Mwen se yon òm legliz, manman m se yon vye pòv malerèz. Malerezman l desede. Mwen se pitit yon kongregasyon, lè m di kongregasyon manman m leve la kòm sèvant moun sa yo. Se timoun Bèlè mwen ye. M leve Bèlè, fèt Bèlè. M pa kache idantite m, malgre Bèlè genyen tout difikilte l genyen. Bon, m ap avanse. Pitit la di mwen vyole l, malgre m vin la sou kout emosyon, paske mwen pa gen de dokiman an men. Dokiman an nan men madanm mwen la. M pa t vin la non, madanm mwen ale nan Mega. Paske depi yè y ap fè radyo. Madanm mwen al nan Mega. Ki dokiman ou? Dokiman kote ki gen tout prèv. Depi lè pitit sa ban m pwoblèm, m ale fè plent pou li nan komisarya Kwadèboukè. Ki pwoblèm li ba ou? Pwoblèm kite kay mwen. Kite kay mwen, l ap al fè tout tout fè sa sa l pa ki pa bon. Mesye, se yon pitit m depanse tout lajan m. M mete pitit mwen Sen Franswa Dasiz dè le debi, ekskiz mwa, premye ane. M te ret nan Kriswa. M mete pitit mwen on piksou, m mete pitit mwen Sen Franswa Dasiz lè pandan nevyèm, manzè retire tèt li lekòl la. Paske m pa t ap travay, m fè tout sakrifis pou m mete pitit mwen. Li fè li rete lekòl, lekòl la, pa sa l konn fè, m pa konnen. Men mwen di, mwen menm, pandan l tonbe nan tout bagay mesye, pitit sa a sòti lakay mwen, l al pran li, l al pran kanè, lè sa m mete l nan lise, lise Marijàn, lè l la ban m twòp pwoblèm, yo mete l deyò, m pran l m mete l nan lise Marijàn. Nan youn nan lekòl nòmal nan Pòtoprens, m mete l nan lise Marijàn. Pitit toujou ap bay pwoblèm. Pitit ap dòmi, l al pran kanè, li fè yon mwa deyò. Yon mwa deyò. Lè sa ki laj li te genyen? 14 an, 14, 15 an. Li fè yon mwa deyò. Mwen fou, mwen pa konn sa pou m fè. Chak jou, m ap kriye. Se yon pitit, komisarya Kwadèboukè te rele m pou li. Komisarya kòman, Taba rele m pou li, pandan l ap sove. Kòman sa? Sove lakay la. Sove nan kay la. Non, yo rele w paske l al nan komisarya oubyen kòman? Wi, yo rele m nan lèswa yo vin chache l. Bon, lè sa, yo gentan tan trè tan, m pa ka ale, paske m pa gen machin, m pa ka ale. Bon, nan demen maten. Men, apati de ki laj li kòmanse ap sove a? 14 an? 14 an. 14. Poukisa l sove? Bon, pratikman, pitit la leve, m pa konnen pou ki rezon, pou ki pa rezon. Paske, Mesye Guerrier, Mesye Guerrier, ou pale de 14, 15 an, ke l t ap fè tout sa yo. M ap repete pou ou tekstyèlman sa l sot di la nan temwanyaj la. Li eksplike ke depi nan 13 an, se ou menm ki retire vijinite l. Achiman fo. Li di konsa ke ou menm avèk madanm ou nou mennen li al retire yon pitit ke l te ansent ki gen pratikman 2 a 3 mwa. Achiman fo. E se sa k fè m di w prèv yo pa nan men m la, men yo nan men madanm mwen. Ki pitit misye, fi a ansent, Rejiline ansent, kòman l ansent? Mwen al travay, madanm nan al travay. Li vini swadizan di li son mennaj li, m pa konnen. Ki antre nan kay la, ki vyole, ki vyole, ki kouche li, ki siyen nan miwa lakay mwen, sou kabann mwen. Ki siyen nan miwa la. Kote li di, kote li di li, mesye sa kouche l. Lè madanm mwen aprann pitit la ansent, mesye, li pa ka di m sa, paske konn m afoli. Mesye sa, wi, nou te yon zanmi, nou te konekte, nou te konekte. Mesye sa pran m, li pran pitit la avan, l al achte l al kote ti eleman an ki di l ansent li an, l al avè l. Kòman eleman rele? Ou gen non li? Misye rele John K. Nelson l siyen. Mwen menm tout dokiman yo la, e paske madanm mwen kote nan mega la, se sa k fè li pa rive, li poko ka rive. Ou konprann? Se sa k fè li pa rive la. Men madanm mwen nan mega la, asirman l ap tande la, tout moun ap tande. Pitit la sove plizyè fwa. Li di se mwen, m di w se yon jènòm ki ansent li an. Se mesye sa k mennen m, mennen m mesye, mesye dam. Mesye sa k mennen m al kote a. Yo fè arete ti eleman an ki te swadizan di ki li kouche l la, lakay la. Fè arete eleman an. Eleman fè 8 jou. Dokiman yo la wi mesye. Èske eleman avwe ke se li ki te kouche l vre e ke l te gen yon relasyon avèk li? Wi, li menm yo di se mennaj li. Li di se li menm ki ansent li, se li menm ki bay li. Mesye sa pran m mesye. Pran m devan Lesenyè, se yon pitit legliz mwen ye. Mesye sa pran m. Li menm, li menm mesye ki mennen m kay yon doktè. Li menm ki pran pitit la l al avè l kay doktè. Lè m di lo, m pa t vle pou, paske fò m sa m pale la, se paske mwen pa t vle pou sa, paske m santi m enkyete. Mesye Defo, pran ti dlo mwen silvouplè. 30 segonn. M pral reponn sou sa, men m twouve se yon aberasyon. Mwen menm mwen gen 2 pitit. M ap konprann sa, m ta gen pitit mwen, pou se mwen, pou yon lòt moun ta pèmèt li kondwi m nan yon betiz konsa. M t ap frekan anpil. Mwen m konprann sa mal pou Reginald kanpe la pou l di mwen mennen n. M ap di Reginald, m ap site kèk non pou ou kounyela, m oblije fè m fè sa. Pa le fè ke ou di mwen mennen w. Reginald ou mennen mwen nan avni Christophe la. Kòman doktè sa rele? M pa konn non doktè a, men se avèk yon sèten Eddy ki t ap travay DSO. Jou sa te akonpanye avèk yon sèten Eddy ki te DSO. Mwen pa konnen non, mwen pa konnen non doktè a, men doktè pèsonèl. Bon, ou te ka sot gade, m te ka pa t site non l tou. Ok. Lè w fini, kòman w fè ou menm an pèsòn, ou pa yon ti bebe, gade gwosè w. Pou m ap rennen w, pou m rale w al mennen w a pitit ou, pou al retire pitit. Poukisa selon ou, ou panse ke pitit ou an ta bò kote misye olye li ta bò kote w ki se papa l? 1, li moute tèt li pou li paske li pran li, li mete l kòm fanm, eskize ekspresyon, misye se ap kouche l kò, l ap kouche l e misye gen yon pitit gason. Kòman w fè konnen l ap kouche l? Parapò madanm misye ki rele m plizyè fwa. Gen yon jou lapli ap tonbe, madanm misye rele mwen, m manke pèdi lè sa. Ki rele m nan lasware, yo met manzè deyò. Manzè fè, li fè jounen an pa rantre monte nan kay la, se nan machin li rete. Epi madanm nan vin mete m, vin chache m, li di mwen, vin chache mwen, vin chache manzè, paske li pa rantre nan kay la. Paske mesye, Reginald di, mesye a konn kouche l. Li konn kouche l. Bon. Ban m poze yon kesyon rapidman pou n fini ak sa. 34 17 88 91, èske w konn nimewo sa? Wi, se mwen, dezyèm nimewo ke m genyen. Nimewo telefòn pa w? Wi. E si lajistis ta pwouve w ke w fè yon echanj avèk yon nimewo, ke se madanm nan ki t ap ekri w sou li, kote w ap di l ou pral dwe kay pou li a, w ap nye li? Non, mwen, m prè pou l ban m sa. Mwen prè pou l ban m sa. Pou kote mwen t ap ekri avè l la. Mwen prè pou l ban m kote m t ap ekri avè l la. Ban m fè yon dènye presizyon. Bon, total, bon pakèt amalgam ke, bon pakèt amalgam. Ann ale, non. Mèsi. Mèsi. Bon pakèt amalgam mesye Reginald fè, li fè yon kakofoni, li di m mennen, m pa, mennen kay jenòm, mwen mennen ni al retire. Carlos. Mwen mennen pitit la, mwen mennen pitit la al retire pitit. Men kounye a, sèl kesyon m ap poze Reginald, èske li rekonèt de bagay? 1, èske l rekonèt ke li te akonpanye li menm a madanm ni? Mwen menm mwen te ba yo woulib, efektivman, li te di li pral mennen pitit la lopital, li t al retire yon timoun. Se sa m bezwen li ta, kesyon sa m ta renmen poze. 2, m ap mande èske Reginald rekonèt ke li, yo te arete l e li te avwe ke li te vyole pitit li jiskaske li te pran angajman pou l te dedomaje l. Se de kesyon sa m ta renmen l reponn. Bòn repons. Ann ale. E n ap raple nou gen dokiman ki pwouve sa l di a la. E jiska prezan yo poko ka pran l, yo poko ka, m panse jodi a sa manda a ap egzekite kanmenm. Ou okouran gon manda ki gen 2 mwa ki dèyè w la tou, ou okouran sa? Bon, pratikman m pa konn sa. M pa konn sa. Èske w prè tou si lapolis arete w pou al reponn kesyon yo poze w? Bon, pratikman si yo pral arete mwen, enfo, bon m pa gen pwoblèm. Non, non, konnen si se enfo. Bon, pratikman. Èske w prè pou kolabore a la jistis? Wi, of course, of course! Lajistis ou tande. Of course! Wi, mesye a di, èske mwen, mwen sonje ke ou menm avèk madanm ou Marie-Ange te al kay doktè. Ou te ba nou woulib. Non, ou pa t ba nou woulib non. Ok, ou pa t ba nou woulib. M te trennen w, wi, èske w te prezan? Ok, menm ke m te trennen w. Mwen te trennen w, tankou te di m pa t ba w woulib. Kite mesye Beaugé pale. M te trennen w, al mennen w kay doktè. Ou pa trennen m. Kite mesye Beaugé pale. Ou pa trennen m. Ou mete di w. A lòt bò a, Sen Franswa. Non, pa Sen Franswa. Non, non, lopital sa rele ankò. Non, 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 kote, sou, kote Jenèf ye a kounye a, wi, Chansrèl. Chansrèl. E pa nan lopital Chansrèl, non? On akote, on kote ki demele. Misye mennen m, m pa konn doktè a lè sa. Misye k mennen ti fi a. Li mennen ti fi a. Mesye, poukisa nou, mwen, Èske w te la antanke papa? Lès mwen pale. Ou mennen l, paske ou di ou p ap kite imaj ti fi a pèdi. Mwen menm, lè m sa, m di non, m ap kite l, m ap kite l fè l pou l ka ba l yon leson. Yon leson m t ap ba li. Paske se jou la, lè m aprann fi a, Rejiline ansent, mesye, 5 è di maten, depi m leve kò m ouvè pòt mwen byen laj. M ouvè pòt mwen byen laj sou li. Kote l kouche a, paske m te di l non, m pa, m bagay sa yo, se pa kounya m te mete l nan, li te lekòl, m te mete l lekòl, lekòl. Sen Franswa mezanmi, li di, ou konnen lè yon moun mete timoun li lekòl, mete l Sen Franswa Dasiz, depi premye ane a nevyèm ane li retire tèt li. Ou ane la, tout pwomosyon an konnen Rejiline ta sipoze pral fè premye ane fakilte nan domèn nan, e nan sante piblik mwen, m t ap mete pitit mwen medsin, nan doktè. Ban mwen mande w Reginald, pa egzanp, Mèt Cadet Toussaint, lisansye an dwa, notè piblik, ou rekonèt li? Non, m pa konnen, non, m pa konnen, men se jou la, mwen te menm nan gadavi. Mwen te anndan gadavi. Pou kisa? Y ale. Wi, non, paske la, m ap gade la, se ke se yon angajman madanm ou pran, pa vre, pou bay 15 000 dola ameriken a Regeline. Pou kòb sa a, tande, se 50 000 dola Regeline mande m, 50 000 dola ameriken Regeline mande m pou dedomaje l, pandan se tan m pa konnen sa m fè. Eskize wi, men papye a nan men w la, èske w wè gen 50 000 dola ki ekri ladan l? 15 000 dola. M ap rive, m ap rive, li mande m 50 000 dola. Mezanmi. Tout moun di kote m ap jwenn, kote m jwenn kòb sa a? Men poukisa? Poukisa l mande l? Li di pou m dedomaje l. Poukisa madanm ou aksepte ke l ap bay 15 000 dola? Non. Madanm mwen, bon, mwen, li di madanm mwen, ou wè madanm mwen se yon kote la? Non, men notè la. Wi, akt la la. Tande, tande, bon, piske madanm, mwen anndan mwen menm, mwen anndan, mwen anndan, anndan yon gadavi, m pa konn anyen k ap pase. Lè w te vin ak komisè a. Wi, Bondye. Men aprè, kisa madanm ou eksplike w pou sa pran angajman sa a? Poukisa l te pran angajman pou l bay 15 000 dola a Regeline nan? Kisa l eksplike w poukisa l te pran angajman an? Bon, pratikman, si li ta pran angajman an, se jis pou m te ka, pou m te ka sòti. Wi, men ou te nan prizon pou kisa? Wi. Alò yo akize m, li akize m de yon vyòl. L akize m de yon vyòl san prèv. Mesye, ki mande Reginald ki prèv li genyen, ki prèv tanjib li te genyen, kote l t ale, nan ki lopital li t ale, yo te fè yon depistaj sou li, kisa, kisa, mande sa pou mwen silvouplè. Bon, tout dosye sa yo nan men w, kenbe yo. Li genyen la. E m genyen yo la tou wi. Bon, mwen sètifika, tankou m pran yon sètifika medikal. Sètifika medikal la. Bon, petèt se yon medsen ki ta ka entèprete l. E sèlman examen des organes génitaux et aspect des organes génitaux externes, description des lésions constatées, vulve souillée de sécrétions blanchâtres. Bon, sa. Ki ane? Ki ane sa? Mwen, 26, sa an 2021, sa. Hein? 26 2021? Non, non, sa se dènye règ li. Dènye règ li, 26 21, nou pral vin pou.